Dènye videyo a, li 2 è, il est quelle heure? Il est 1h57 du matin, fò m al dòmi. Bondye reveye m pou m pale, pou m bay pawòl li vle m pale. Anpil nan nou, se nou menm ki met tèt nou nan sa, e mwen menm tou. Nou konn kreye pwoblèm met nan tèt, met tèt nou. Kounye a nou panse Bondye pa pwoteje nou. Defwa Bondye montre w bagay la. But, nivo lemond ou a, flèch ki nan ou a, chè, chè, chè mond ou a, w ap manti tèt ou. Kounye a la ou aksepte bagay ou pa t dwe aksepte, ou tonbe ladan l, kounye a w bloke. Ou bloke. Nou pa t dwe chèche anyen nan mond sa avan Bondye. Sitou jèn fanm, nou toujou ap chèche nèg rich, nou toujou ap chèche nèg si, nèg sa, but nou p ap chèche yon nonm, homme de Dieu. Mwen menm, wè, m di ex mari m, si m te fanm mwen ye kounya la, menm nan yon date ou pa t ap jwenn mwen. Et c'est un homme très intelligent, mais c'est un homme perdu. Il a aucune relation avec Dieu. Li pa gen pyès relasyon avèk Bondye. On homme konsa, sa m pral fè avè l? Ou wè moun ki pa gen relasyon ak Bondye, moun ki pa gen krentif pou Bondye, se moun sa yo ki destriktè, delatè yo. Moun sa yo ka fè nenpòt bagay wi, paske yo pa gen krent pou Bondye, moun sa yo deja panse se yo ki Bondye. Lè yo wè yo gen lajan, yo fè sa yo vle. Se pou sa, gen anpil gason m fè enève, paske yo gen lajan, yo panse y ap vini avèk lajan yo. Sitou lè yo wè w gen fòm, yo wè w se ti fi ki abiye fòm, yo panse w on ti visyez ou ye. E m se yon fi ki trè friendly, m toujou, m trè, m renmen pale a moun, m toujou souriyan. Yo panse, oh, ou dèyè yo. Yo pa konprann. Timoun Bondye a pa ka visyez. Paske li pa grangou de kwa ke se swa. Grangou l, se de Bondye l grangou, e Bondye ap ba li sa l grangou a. Pa gen yon grangou. Bondye gentan konnen pou kisa w grangou, l ap ba ou l. Dikou, ou pa ka grangou pou lemond la, ou pa ka grangou pou lajan, ou pa ka grangou pou milyonè, ou pa ka grangou pou materyèl. Paske Bondye ka ba w tout sa yo. Vo mye w tann se Bondye ki ba ou l ke w al pran nan men moun ou pa t dwe pran. Ke w al pran nan men moun ou pa t dwe pran. Ou dwe atann Bondye ba w bagay. Ou dwe tann pou Bondye ba w bagay. Ou bezwen yon nèg, ou dwe priye pou Bondye ba w nèg la. Ou bezwen yon fanm, ou dwe priye pou Bondye ba w fanm nan. Ou bezwen rich, ou dwe mande Bondye sa. Poukisa w vle rich? Pou tonbe kondwi gwo machin nan lari a fè show off? Poukisa w vle chanje? Gon chanjman, gon rezon pou lakèl ki trè enpòtan ou vle konsa. Se konsa timoun.